Pase la. Fout leve pata w. Fout leve. Sa w fè a, pou ki sa w fè? Fò nou ta fè yon fason wi menn pou nou wè sa nou te ka fè. M pa konprann. Kòman nèg yo lage forè a konsa la? Nèg yo pa pridan menm non. M pa jwenn ken nèg nan kan ni anyen menn. Sa k ap pase konsa? Nèg yo fè sa yo vle. Ann ale, ann ale pou nou koresponn avè nèg yo. Paske m pa ka bay lè sa yo toujou menm n ap depanse kòb epi nèg yo pa vle fè travay a moun nan sans menm. Shit. Men nèg yo deja konnen men m pa nan griyen dan avè wa devan moun. Devan lajan m pa gen zanmi. M pa nan kaka sa menm. Kèt, gad lè l ye. M rele manmzèl, li te di n ap rankontre bonè. Gad lè l ye, m pa ka wè l toujou. Kisa k pase manmzèl la? Kisa k ap pase konsa? E m gen anpil bagay pou m regle. Ou ka di pou ki rezon ou rele m la granm maten sa? Bon mesye sa nap fè? Yo, nou pa ka rete la konsa non menn. Bon map fout pale avèw pa vle louvri bouch ou menn, sa nap fè? Bon ou konnen freo, nou pa ka kite maten la konsa menn. So men lapli ap tonbe e nou grangou menn, pa konn si bòs la vin lakay menn. Misye pi wo, nou mete misye anwo dwa fi a la, li pare. Bon, nou rive yon pwen la, bon, m santi m pa ka rete nan raje ankò non menn. Pase m dire twòp nan raje a frè m. Pa pale ki bò a fon. E men manzè la, men lapli vin ap tonbe kounye a, bon mwen, m santi m bouke atò. Nou ka mouri lapli a, sa nou ye moun nou. E n ap mouri la menm. Se pou nou tout m pale wi frè m, pou nou tout m pale. So, anben n ap pran ti tan la toujou nou menm. Pa konnen si bòs la vin lakay nou. E konsa pa prale zam nan. Bon mesye, e pouki nou pa mete ansanm nou bat bòs, nou bat bòs la oubyen nou fin avèl epi nou yonn nan nou pran plas la. Men so, pa konnen si bòs la senp tou menn, konnen nèg sa yo se dyab yo ye menn. Si e bab ki bab menm, men kòman e bab move menn. E bòs la menm. Ou di yon bagay la. Bon bòs la kenbe nou nou la konsa. Bon antouka. Bon sa nou di mesye banm yon konsèy m vle eseye rive sou bòs la sinon. Yo konsèy m baw menn nap poze nap poze vin nou. Kite nèg la rive anvan frè. Si li rive anvan jan nou wè bagay la na kòmanse tire anwo nèg yo. Ya, mwen m p ap rive non, apa, m p ap rive. Kòman w fè p ap rive? Ou fin di w ap rive, kounye a w di w p ap rive. An nou rive, nou di mwen pou m rive avan. Ou pou rive anvan, kounye a lè nou. Pa gen moun k ap rive. Non, n ap poze monchè, n ap poze menn. Sa si nou wè bòs la, si nou kite ap met ansanm pou nou tire, n al tire. Nèg la pa ka abandone nou. Misye fin konnen se nan reyinyon la prale la, vin dekouraje nèg la. Misye pran nou kòm esklav wi menn. Pa gen esklav ankò non frè m. Misye mete nou Pa gen esklav ankò menn. Ban m rive anvan, m ap rive anvan. Yo m drapo piti anpil wi frè m nan. Bon, chè, m byen kontan. Ou parèt, malgre ou parèt yon jan, nan lè ou te di m ou t ap vini, ou pa parèt nan lè a. Men, bon, paske m gen yon seri de travay, se ou m chwazi. Se pou stil ou, pou fason w, m vle se ou ki ka fè jan de travay sa yo. Travay. Wi. Mwen pa menm konnen pou la premye fwa ou wè m epi ou just bezwen pou m travay ansanm avè w. Ki jan de travay ke travay sa? E sa k gen la? Ah ok ok ok, m ka parèt, m ka parèt. Oh, à vos ordres kòmandan yo. À vos ordres. Pa gen. Oh, on lè di 9 rantre. Kenbe la mesye. A gen bòs la. Nou anfòm wi bòs la. Konsa nou. Bòs la, ou bòs m se vre si m ta konn ou la konnen di m ta pè w anpil wi. Poukisa w pa fè chay? M gen respè pou ou, ou sipoze gen respè pou mwen. Shit. E ti manzè mesye, m vin jwenn ti manzè la mesye. Ou konnen. E w pran manzè 9 kon 9 a 4. Poukisa? Men w pa travay pou manzè men. M pa t ba nèg yo dwa sa, nèg yo pa t sipoze leve men sou dam nan. Mesye nou frape? Bon, nou pa ba l kou non. Non, nou pa manyen non bòs la. Sonje byen m di nou konsa kenpòt erè depi nou gen malè nou retire yon zòtèy sou li men li p ap bon pou mwen. Non, nou pa manyen. Pase kòb la se sou li m bezwen fè l. Nou pa manyen non bòs la. Men bòs la e pa. Bon, jan de travay ki te, ki ou di m ki jan de travay, travay sa yo ye? Bon, jan de travay sa yo, se pa kenpòt moun. Se moun ki gen bon, ki gen karaktè save pou ki fè jan de travay sa yo. Annik mwen wè w, se ou pou ki ka pase jan de travay sa yo, paske m ka pa la, m ka vwayaje, m ka ale lòt kote, se ou ki ka kenbe mwen pou fason ou kapab fè travay yo. Vwayaje m. Men si yo frape, si mesye yo ta gen malè yo maltrete manzè li p ap bon pou mwen. Bòs la e pa nan biwo li ye la. Ya, yo, de tout fason men n ap kreye tout de mwayen men pou manzè sòti la. Non, nou pa manyen bòs la. Si fanmi li te, si yon fanmi li te sansib pou li, li t ap gentan vin chache l deja wi bòs la. Bon m esplike w ba yo deja bab monchè. Poze monchè, wa kite lòt nèg yo pale, men ou non. Se mwen ki la bòs la m te. Non monchè, non non non, tout sa pa bezwen. Bòs la. Tout sa pa bezwen. Bòs la. Mesye nou si nou pa frape dam nan mesye. Nou pa manyen bòs la. Non, nou pa manyen. Bòs la. Sa k pase? E ou konnen m gen respè pou ou anpil. Epi ou mete nou nan rajè la, nou gen yon sèk de tan depi ke ou pa vizite nou. Kòm m deja wè ou pa pote anyen pou nou, se pa vre? Men ti grenn sa bòs la, m ta renmen w lage nan men m wi. Non talè, bab, sonje pwomès ou, talè, talè bab. Eskize m wi bòs la, ou bat lalè konn sa w ta pale. Se nou k ap kòmande, se sa se. Talè bab, talè. Se bòs la k ap kòmande. Sonje te di w dam nan konnen ti pou mwen. Mèsi bab. M byen kwè e ka se pwen ti Ou si mesye yo pa frape manzè? Ou si? Pa banm manti non mesye. Pase m pa konprann manzè, m pa konprann manzè jan l chita la. Pou mwen te vin avè w. Ey ey, sa k pase nou konsa mesye? Non, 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 bòs la. Mesye nou konnen m pa janm nan griyen dan avè moun ok. Non, non bòs la, e bab te di la Ou cho anpil menn. Ou cho anpil menn. Non, fò w gen respè pou pawòl ou. Nan fason ou wè m la, ou wè ti boyo nan pye m. Pa janm gade lòm sou laparans. Paske ou ka wè m ap mache, m apiye, m pa gen machin, m pa gen anyen. Ou ka panse se yon ti pòv ou rankontre a. Epoutan mwen menm se yon bòs. San apre pandan w pral, w ap kontinye. Nou kòmanse abitye, se lè sa w ap wè kijan de moun mwen ye. Bòs. Wi. Bab, M ap fè w frèt gason. Chwe sa m te, chwe sa k te pase. Sa k pase w menm? Kisa, sa k pase w? Sa k pase w? A monchè kòmandan, poukisa la? Poukisa la? Yo konprann nou tande men, nou pa vin avè fanm pou nou la tande. Kòmandan, m pa fè sa ankò. Epi veye w, oke? Ok kòmandan, ok. Genlè nou panse m vin nan griyen avè moun la menm. Pa bò isi a, m panse nou plis sekirite fanm ke travay la n ap fè. Non talè. Sonje sa te di tou? Jeti ta vin avè yon lekti pou mwen. Wi, bòs la. Men se fanm nou vin jere la. Men nou pa vin jere fanm men. Epi kisa k gen? Depi nou lajan afè nou fonksyone. Fò nou fonksyone. Nou bezwen fonksyone, nou pa konn kote pou n ale. Ah monchè, nou bouke bat laponyèt monchè. Ey, pa pale avè w bòs. Donk ou pa ka mache sou lòd. Ki jan de tip de travay ou gen ou bezwen entegre m nan jan de travay sa yo? Bon, sa vle di m pa gen anpil lè devan m. Nou pa ka nan pale anpil. Pase lòt, lè w ap òganize yon bagay, ou bezwen reyalize yon bagay, sa w gen pou di a ou di l. Sa vle di mwen menm, Joram la se yon moun ki fè dil, dwòg, ki fè tout jan de dil paske se lajan m antre. Lajan, dwòg. Ok. M pa gen pwoblèm pou m ta valide travay avè w. Men, avèk kondisyon. Mwen menm ou wè ki kenbe zam nan la. Se yon moun ki te fè m kado mwen dèyè l. Paske mwen menm, moun nan fè mennaj mwen kite m, yo vole tout sa m genyen. Epi sa fè m arive kenbe zam. Men mwen m pa te arive kenbe zam tankou m te fè moun mal. La bòs la avèm ou tou ale. M mache sou lòd ou. Ou te di w ta vin avè yon ledi pou mwen, so ou ledi a vini. So, m te di w ap vin avèk fanm pou m te vini m te di w men fanm nan m te vin avèk ou. Anben, anben sa, sèl sa k rete pou di m, ou di m men fanm nan k rete a. Ki vin avè la, sèl sa k rete pou di m. Anben, m ap di w mwen m ap fè yon ti challenge. Kòm ou vini, ou deplase, ou sot lakay mwen, di ke m tande ou menm se yon bòs, mwen menm m pa yon bòs la. Non, pa byen gade sa k wè se paske se ou wè se yon ti bolo ki nan pye l, ou wè se yon ti tant grenn ki nan ki nan ki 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 mwen ye, pa janm gade bagay konsa paske se lajan k pale, tout sa k ap fèt se pa lajan yo fèt. Ok, tankou kòm ou di m konsa pou m ka travay, n ap pran yon randevou, yon randevou a menm lè a, menm kote a, m pa konnen ki ki si te lòt kote oubyen sou yon plas, paske mwen menm pou m arive di w, wè m ap mache, je m toupatou, mwen m pa mache konsa mwen menm. Yo, mesye, vag, vag sa. Bab poze. Eps, ou ande m di non men, m pa vini pou pale anpil la, ok? Epi, tout nèg pran pozisyon nou rapid la. E, bab jere, jere, jere ti manzè mwen. Yo, ajou, ajou, ajou. Papa Chay. Wi. Pwoblèm sa p ap fè wi. Kòman w ye, w anfòm? M ap pale avè w wi. Paske moun nan m ap dèyè a fò m jwenn li. Se pou sa fè w wè m arive m rantre, m pa ko, m poko rantre nan baz non, men m arive m ap jere kwen pou m wè kouman m ta wè misye. Paske misye fè m anpil bagay, misye fè m twòp. Bon, ou p ap regrèt. Pou baz mwen, ou p ap regrèt. M ta renmen, m ta renmen sa paske gen de moun m wè ki rantre nan baz anvan pou yo soti pwòp bòs yo konn tire yo. Non se souvan de jan w de sa w fè a, paske m ka voye w fè yon dil pou mwen. Ou wè la se pa mwen ki ta vle mete w nan pozisyon w ye a la. Men ou konn poukisa? E pou sispann pran leson. Lè yon moun, ou pa konnen yon moun ou pa monte sou li kenpòt jan. Plizyè fwa m al lakay ou, m al lakay frè w, m alèz avè frè w, ou konprann pou w ap fè de jès, fè stil, ou panse se sèl ou ki ka manyen kòb? Ebyen l pa janm konsa. E wè la, m p ap ba w manti. M pa bay plis ke 3 ou 4 jou ankò. Yo pa vin pote kòb la, m ap fè dlo kò benyen kò w. Ok? Ou fè m plizyè wont deja. Se kouve m t ap kouve w pou ou. Ou wè la, kounye a kisa w ap fè? Ou wè la, se mwen ki chèf la kounye a. Sa w panse? Ou pa t panse si w t ap rive sou mwen non? Manti? Fè stil, kale kò w, ou toujou panse se yon afè w ye. Ou wè la m p ap ba w kou, m p ap fè w anyen. Men m ap fè w sibi yon pèn ki twòp pou ou. Ou pa t janm konnen kiyès yo te rele mwen an? Ebyen jodi a w wè m. Ok? W ap respekte, w ap respekte moun kounye a. Apre w fin manje lajan sa w ap fè? Ti kòb ou te gen ou t ap kale kò w la, sa se nan men m l ap vire kounye a, ou konprann? E depi yo pa pote l, m p ap ba w manti, m ap elimine ni ou, ni ni mari w la, menm frè w la pase mal, m ap elimine l. Ou wè la devan la, jan m pa gen zanmi la. Ok? Se kòb ou te. Ou deplase avè l nòmalman. Nòmalman m pa ka gade w konsa, paske m gentan wè si w pran, si m fè w, si m voye w fè yon dil, ou sove avè l. M deja wè menm e menm jan w te ka viktim mwen tou. Konprann, Kòm m pa gen anpil tan devan m ankò, gon misyon pou m al jere la tou ba la, m pa konn tou si te monte w ap monte paske mwen menm se dousan m. Bon, sa vle di si te pou randevou mwen, si se pou mwen, depi jodi a, depi jodi a mwen prè. Paske ou konnen bagay yo anpil, se ou, se ou, se ou. Bon, m gon bagay m gen pou m fè la, bon, se ou menm m pral voye fè. Sa vle di se ou bloke tèt ou. Se ou pou ban m lè. Bon, m ap ka rantre, w ap ka rantre nan baz. Anben ok, kòm ou gen nimewo telefòn mwen, w a just rele m. Kòm m pa gen lè de mwen menm, m tou kite w nan fwa. Anben. N ap pale. M pase sou ou. Ok. Kèt. Kisa manzèl panse m ye menm? Kilè manzèl panse se yon timoun m ye? Epoutan lè m gade manzèl se yon ti inosan. Kijan w santi w? Enhen, kòman sa? Pou te alèz ansanm avè yon moun epi w chwazi, jan w te alèz avè l epi w chwazi se kidnape pou kidnape l, pou jis pou rayisman, pou jis pou lajan? M pa janm zanmi avè w. Zanmi mwen avè w moun se pou 2 jou. Men konsa M konsyan m te zanmi avè Wisken. Men fò w konnen tout divizyon antre mwen menm ansanm avè Wisken se ou ki rantre ladan l. Se ou ki mete l. Ou toujou ap di m move moun, m vòlè, m pa sanble w bon moun, e pa vre? Ou t ap viv avè m, ou te konnen. San m pa te al avè w, jis san m pa t al avè w. E poukisa w pa t renmen m pito? Ou pa t ka renmen avè m pou w te ban m tout kòb a mawon yo? M te renmen avè w, m te ban m tout kòb a. Ou santi sa lojik? Oh, petèt se sa pou w te fè, petèt li te ka pi bon pou ou, ebyen konnen w pa koute. Konsa m te ka bay yon pwazon anndan kalòt ti pete fyèl ay tou wi. Bon menm ou te pase mal ou t ap mouri tou. Lè fini m pa gen kenn literati m fè avè w, ok? Dayè w deja nan men m deja, se kòb mwen m ap tann. Sinon m ap elimine w. San m pa t al avè w, jis depi nan lè w m deja wè w pa t yon bon moun ditou. Ou mèt ouvri kò w ou nan men m, ou nan men m nèt. M pa konn doulè w. Lè fini bòs la. Fò mesye banm kòman pantalon sa fè an manzè. Ebyen wap pale avè papa chay dayè nou pat la. Se nèg yo ki pou di nou men. Ou konprann? Papa chay. Sak pase papa chay? Ban m reponn. Bon, etan done ke ou konnen se nou kap veye manzè. Mesye met kontwòl mesye. Se nou kap veye manzè. Pandan manzè nan raje a ansanm avè nou gen kèlke jou. Avanse lòt bò men. Pou m byen di w, kote manzè mare la, li pa ka fè anyen pou kò l. Malgre se yon, kòmsi yon nou fè pati Bondye pa twò renmen an, se vre. Men m gon ti pitye pou li kanmenm. Gen pitye? Wi, paske imajine w, kote li a de men l mare, de pye l mare. Li pipi sou li, li pa ka fè anyen pou kò l. Kisa m gen pou m wè nan sa? Sè m nan te gen yon pantalon, m veye sè m nan epi m tou pran l epi m ba li mete l. Ou konn sa k pase? Men m pa kwè sa se yon pwoblèm. Isi a, se bòs la k ap kòmande. Ou sipoze mache sou lòd bòs la. Avan w fè yon bagay, se bòs la pou w tann vin avan. Men imajine w tou. Wè jodi a, wè, daprè fwa, dènye fwa ou fè bagay sa. Bon imajine w tou. Jou w fè yon bagay konsa, bòs la pa, si bòs la pa reyaji avè w, m ap reyaji avè w. Bon, m konprann ou jiskaprezan. Men ban m di w tou, kòman w ta vle nou menm ki kanpe la ansanm avè l la, pou l pipi sou li, sant pipi a bat nou, kòman n ap fè egziste pou nou rete? De sa, w ap tann bòs la vini. Sa vle di pou nou pran sant pipi a sou li. Bab, an nou vag sa. E, ann jere sa avè manzè kounye a. Nou p ap fin twò kenbe manzè la nan pozisyon l ye a kounye a konsa paske m p ap asèpte l pou jan l ye a la. Fò manzè ka mete l konfòm. Paske anndan baz la la nou pa pran fi konsa. Dayè e pa nan bal nou ye. Manzè lè w ap vini la e pa renmen w vin wè la, ou vin fè la, e pa an plaj w ap prale, lè w ap vini la konfòm. Mwen jan mwen ap vini la m panse se yon ti tchòlè m te vin fè la a gen mwen. Mesye poze nou mesye, sa k ap pase nou konsa? Non, sa vle di w ay vini tou prepare. Vin pale, vin pale. Kole a tou cho twòp. Pa pale, ou mèt vag yo, vin pale nou. M rele w pou m fè, pou nou wè si n a kolabore pou nou ka fè bagay yo mache. Paske m sot jwenn a ti dam lan, m sot bay pawòl, li di bon l ap tann mwen a kenpòt lè m rele l pou l kapab vin jwenn nou pou bagay yo ka fèt. Men ou te voye rele m poukisa dirèkteman, ou te rele m nan telefòn, ou t ap pale anpil. Men kounye a m vin kote w. Men ki jan de bagay, ki jan de aktivite w ap antreprann ansanm avè m, epi lòt lady a w di w te jwenn ansanm avè l la? E mesye ou konn poukisa m rele nou la? E nou deja konnen se nou ki la avè m nan tik ti dantan. Ou konprann de sa m di w la wi? Wi, se sa. E Bab se yon nèg miche pa gen tan. Paske ou konnen miche k ap jere tout aktivite m, se li ki bò dwat mwen, tout sa m bezwen se li ki fè yo. Ou konprann byen sa m di nou an wi? Manzè m vin avè manzè la. But se pa yon moun m fin gen kontwòl sou li, a vle di m fin bay yon konfyans a 100 pou 100, ou konprann? A vle di m bezwen pou nou ka mete yon kontwòl sou manzè pou mwen san kanpe. Ok? Epi tou, a yon sèl kondisyon, ou menm Golyat m wè w jan twò cho menn, paske fò w konnen menn se bagman ou ye, ou pa vin tiz fanm isit. Bon, m gon seri de bagay, seri de dil m ap fè. Bagay ki gen gwo aktivite paske w konnen dil se pa yon bagay kenpòt moun kòl moun, se moun ki ka nan aksyon, ki konn aksyon, ki gen sekrè tou ki ka fè jan de dil sa. M gon seri de dwòg m vle pase. Se sa k fè m kapab, m vle pou avèk lòt ti dam nan ki pou ki pase dil yo pou mwen paske m pa. M pa di, m pa di nou pa ka di yon mo avè l, dayè se fanm li ye, m pa konnen sa k nan kè l. Men nou twò cho sou li. A vle di e pou nou kontwole l avan. Pase m pa vle pou se trèt li vin trèt nou la. Ok? Pase m poko janm gon bon konfyans nan li. M mèt lage dosye a nan men bòs la. A vle di la, m ap lage pa lage manzè yon may. Non. Epi kenpòt erè nou ta va wè l fè, ba l tèt. N ap tire l. Nou konprann byen sa m di nou an? Epi fon poze sou koze bay fanm ou nan, e pa sa nou vin jere la. Ok? Ok bòs la. Tann mwen, bòs la, li gen yon bagay nou ta sipoze fè pou towo sa. Towo sa, li ta mande avan nou vin mete l fè swit sa nan raje a, se swa ke nou ba l, se swa ke nou ba l yon gren pou fredi osinon nou koupe grenn misye. Mwen panse, ou pa bese gason, mwen panse li ta bay di m Akoz de fanm misye renmen ka fè nou fini. Tan, se nou pou k fè sa mwen. Epi mwen m di w yon bagay byen, ou wè lè kòmsi ou pa ka jwenn mwen lè w ap rele m, mwen renmen kontwòl street lan m bezwen genyen. M ap chache kontwòl blòk la. Il sifi ke m fin gen kontwòl blòk la, m panse pa gen dil nou p ap fè. Tout dil ka pase. Men il sifi ke ou menm ou antann ou ansanm avè m. Dayè ou gentan konn kiyès mwen ye deja. M pa gen pou m blo w nan okenn dil. Swa w ap fè l 50 50 oubyen m pa konnen kijan w ap fè l ansanm avè m. Men il sifi ke ou mete m sou men m. Èske ou gentan gen moun pou pase dil yo deja ou menm? Bon, m gentan gen moun deja. M gentan gen moun deja paske m vin rankontre avèk lòt ti dam nan. Bon, afè 50 50 lan, bon, m poko ka fin di w wi, paske se kòmanse w ap kòmanse, m pa ka annik di w 50 50. Si m di w 50 50, se manti m ap ba ou. Paske pli souvan dil ap antre, se pli souvan ogmantasyon ou menm. Epi m pap ba w manti, m la avè w wi. M la avè w, ou gentan konnen se yon bon grenn mwen ye. Mwen menm m gen kontwòl street la byen. M ap la avè w, wadèvè lè a, depi w ban m kout fil, m ap la pou lè fini tou. Si w bezwen m pou bwa dwat ou, m ap tou ret avè w, m pa bezwen nan sòti non, depi w ka responsab mwen, m tou ret avè w nèt wi. Non, ann kòmanse avan. Monchè mwen m byen kontan pase ou konnen tout bagay se pa mwen, e pa ou menm y ap pase. Mwen byen ok, mwen m te vin koute w sòti, m ap tou sòti. Ou konprann non. Ann ale non. Ya. Misye se piti ok la m pa ban nou men pou nou pega ok sa vle di se salye wap salye moun yo. Men salye map salye fi a wi bòs la. M pa konprann nou non mesye sa kap pase nou konsa m twò m kòmanse twò dou avè nou wi. Men bòs la banm diw, ou pa kwè nou pakèt jenn gason sa la pou vin avè yon moun byen anfòm byen an sante konsa, ou panse ke nou pa tap ka pale avèl? Ok ann kite sa mesye. Si wap fè avè mesye sa yo, yap fè w pase wont. Non, nou sipoze ka pale. Ou mèt poze w nan jwe la map fonksyone men nou sipoze ka pale menn. Nan jwe la, tout bagay, tout bagay la, m vin ak anpil bagay menn. M pa kontwòl a forè a menm non. Non, map pote machandiz pou ou, map pote bagay pou ou pou met nan tèt ou. Epi bab. Ou kon bòs la. Madanm a bab, madanm a bab, ti dam nan. Nou pa gen anyen pou nou wè nan sa. Mwen pa ka gade mal. Mesye fon poze non mesye, konprann mwen non mesye. Sa kap pase nou konsa, nou vle m aji an bèt avè nou? Non bòs la sa va. Nou wè kòman m vini tèt anm frèt avè nou ok. Nou pa gen anyen pou nou wè sa konnen, fò nou konnen byen se mwen ak bab ki vin avèy la. Se ranje pap ranje menm non. E bab. Daprè sa m konnen m fè mesye sa yo, ranje pap ranje menm non. E nou pa gen tan ape di la. Ann ale paske ou konnen nou gen pou m te ba nou yon leson. E m konnen e si nou rete konsa m ap ba nou yon leson ki pi rèd pase sa m te ba nou an. Pwochèn leson an nou menm k ap ba w li. Mesye, stand by. E bab ann ale. Ou konnen nou gen anpil misyon pou n al jere but ann ale avè manzè pou manzè menm al fè echanj sou li. Manzè konfòm epi retire rad sa yo. E pa nan plaj w ap Dènye fwa tande la madam. Ou pa ka met, ou mete w konfòm dja ou pa bezwen vini ankò. Bòs la, ou pral ansanm avè manzè? L ap retounen. Se jis l al konfòme l ok. Men èske pandan ou, avan w al ansanm avè l la ou pa konn èske. pa gen nan nou ki renmen wè, èske pa. Mesye poze, èske ou pa ka fè ba nou, èske ou pa ka fè ba nou, m pa sot pale avè w, m pa sot pale avè w, pa fè chay. Fè ba nou dènye salitasyon. Pa sot konsa menm. M pa sot pale avè w talè a menn, pa fè maji an bèt avè w non nèg. Ou twò prese pa fè chay. Pa fè n ale. Epi mesye, mete nou sou pozisyon nou, m ap vini. Epi ti kòb la tou, m ap pote l pou nou, ok? A w ap pote ti kòb la? Ya, tout nou ok. Epi ti bay nou, tout bagay. Sa twòp pale konsa. Pa bliye l. E ya. Epi m mete yon bagay sou pa nou chak la, wi, dèske m pa t la. Ann ale, ann ale. Se pou fanm nan ban m bourad sa bab. Vag sa, yo bab, ann ale, ann ale. Ba misye vag. Ba misye vag bab. Se pou fanm nan ban m bourad sa. Epi mesye m pap ban nou manti, m ap fè kè an nou kontan wi nan pwochèn jou yo k ap vini la. Ok what's up. M ap met bagay nan men nou. Aranje w menn. Mesye met kontwòl wi. Epi manzè, jere manzè. Epi ou menm ti manzè. Yo ba w delè 4 jou. Depi paran w pa vin chache w, pa vin chache w la, yo vin pote kòb la vin, m tou elimine w. Ou wè sa? Ou wè sa? Pou w ye. Ou pa menm pral di men. Non, fò m ta. Cheri sa w di? Wi bèl baby sa w di? Eske w ap dakò m libere w epi kòb la w ta pral bay la pou nou wa bay wa n ap redwi nan kòb la pou ou. Kòb la, sa vle di kòb sa pou nou, li pa pou bòs la ankò, w ap bay mwens kòb. Sa w di?